M pral moutre w nan ki dimansyon m kriyèl kòman m ti yon masisi. Pa t konnen ti salòp. E Mateli k konn al konyen a milòt. Wè nèg tankou m ka konyen a milòt. Kyèt manman w! Pandan m gon alye m ki sou yon pye bwa k ap keyi yon mango. Men, lè m voye je m, m wè egare k ap vini, m wè l ap vini an kase zepòl. M di l malad nan zepòl, Seyè. M di fè l yon masisi, m tiye l. M di fè l yon masisi, m rache l. Kounye a, lè l ap vini an kase zepòl, m pa di egare anyen. E paske m konnen w chanprèl m ye. Kounye a, lè l vini, l di, ou ka fè m kado yon mango? M di m pral ba w mango a wi. Men nan valiz mwen, m toujou mache a valiz ki gen poud krapo a. Kounye a la, lè m rale yon mato, a yon kouto, m fout misye 19 kout mato bò tèt, m fout misye 3 kout kouto. Lè sa a, m tiye ti masisi a. M tiye ti masisi a, m pase Kafou Fèy. M di, m pase Kafou Fèy, m di, Johnny, m di Johnny, ekri yon bandwòl masisi pa pase la, depi masisi a pase, n ap rache l boule l. Lè sa a, Johnny achte yon fèt, li ekri bandwòl masisi pa pase la, n ap rache w, n ap boule w. Ou panse jodi a m ap goumen? Gyèt manman w! Yeah. E tèlman m pral moutre w tou, m gen grenn nan sa m fè a, yo voye lapolis arete m. Nèg yo vin arete m yon premye fwa, m fè 3 degre mistik. M disparèt nan men nèg yo. Yo pa wè si m moute, si m desann. Ou panse se yon timoun m ye, lè m ap fè degre a mamit kaka kote w te ye? M timoun m tiye tonton mwen e ponyèt mwen l fè m pèdi. Gyèt manman w! Yeah. Lè lapolis vin arete m, yon dezyèm fwa yo jwenn mwen, yo arete m. Lè m al nan prizon Kwadèboukè, lè sa m al nan prizon, lè yo mete m nan prizon Kwadèboukè, e m gon pakèt bann alye k pral fè gwo manifestasyon. Apre 3 jou prizon m, m pral lage. Kriyèl yo vin boule, vin boule, boule kawotchou. Yo soti pou yo boule prizon an, lè yo wè sa, yo di kèt, enspektè a di kèt, m ap mele wi, si m pa lage kriyèl sa. E yo fè gwo riktyèl pou yo vin lage m tou. Yo di, ey, si m pa lage misye, prizon an ap boule. E lè m ap soti, m di enspektè a, ti salòp! M te ka pa lage yon kriyèl tankou m, ki gen tout alye mechan kriminèl sa yo nan do l. Kounye a, lè m lage, te gen yon ti piti ki te renmen tande m anpil, ki te toujou ap swiv mwen. Lè m lage, misye vin ak yon prestij a 250 goud. Anfas prizon an, anfas prizon an, epi gon ti machann manje, yon gason k ap vann manje a, m parèt m di, vann mwen yon manje. Jan m wè misye reponn mwen, m di, kèt pi gen yon masisi non. Li di, pou konbyen kòb? M poko di misye anyen paske m fèk lage nan prizon, m poko vle fè krim. Kounye a, lè m achte manje a, m manje, m al lakay mwen, m achte yon ti kola reyal pou 10 dola lè sa. Kounye a, lè m ale lakay mwen, m pral mouton telefòn m kriye l. Kounye a, lè m ale lakay mwen, kounye a, lè m rive lakay mwen, epi gon alye ki rele m. Yo di m, e, w achte manje nan men entèl, misye se yon masisi. Tèlman m pral mouton m kriye l, m pral vin fè krim devan prizon. W pa t konn sa egare. Gyèt manman w! Kounye a, lè m parèt, lè m parèt, m tiye misye. Devan tout polisye yo gade m k ap tiye misye. Lè sa, m tiye misye, m fout misye plizyè kout kouto, plizyè kout kouto, kout chenn moto nan tèt, m tiye masisi an lè sa. Salòp, e jodi a m ap goumen, gyèt manman w! Lè m tiye misye, nèg yo, kounye a, menm polisye yo ap di, oh, e pa misye yon kriyèl misye te ye. M di, menm nou menm depi n masisi m ap tiye nou. An bann rebèl m ye. M tiye m ye. Aaa, n ap tiye yo, boule yo, rache yo. Tiye tout masisi.